M pa t kab fè bak. Mwen te eksplike senatè Hervé Fourcand e jodi a m ap eksplike nou. Mwen se yon senatè yon peyi. Yon pèp vote m. Yon pèp ban m yon travay pou m al fè. Kòman pou di m ke blan an deside avèk yon seri de nèg Pòtoprens ke m pa kab senatè, m pa ka rantre nan palman e si m rantre, y ap rantre anndan palman an, y ap fizye, y ap tire. Sa yo te planifye se pou te gen echanj de tir pou moun te tonbe. Lè chèf polis la e moun li voye kote m nan fin ban m mesaj la, aprè m fin tande senatè Hervé Fourcand, mwen deside ke p ap gen okenn konfwontasyon. M p ap kite sa rive, men tou m p ap kouri, m p ap kouri pou responsabilite m, m p ap kouri paske pèp mwen mandate m. E si tout tan m ap di pèp la fò l gen kouraj pou l avanse menm lè bagay yo difisil, mwen menm se pou m te bay egzanp nan ak tèt mwen. Se konsa, m pran tout mezi pou sekirite m yo, ni ajan k t avè m yo, ke m konnen k tèt cho yo, pou m fè pou yo pa la. Se konsa w ap wè ke m voye Soboskè Sanon ki te avè m, m di l al achte yon telefòn pou mwen, m voye l achte yon telefòn yon kote m konnen l p ap jwenn l, yon telefòn m konnen l p ap jwenn. E m pa te menm bezwen piske m te gen nenpòt 3 lòt telefòn. Mwen rele Louis Jean Etienne ki te avè m, mwen di l al chèche yon papye pou mwen. M voye l chèche yon papye yon kote m konnen l pa t ap janm jwenn papye a a tan. E lè m asire m ke p ap gen okenn konfwontasyon, p ap gen okenn nan nèg mwen yo ki la ak zam, e m te mande tout moun kite zam, kite nèg ki te ame yo, m kite 3 ladan yo, m di yo ret la a, al bay sekirite nan yon kay kote pitit mwen te ye. Donk mwen poukont mwen, mwen pa t vrèman ak nèg ki ame, paske m te konn nan kisa m prale, e m pa t ap fè bak pou anyen, paske m gen yon responsablite yon pèp met sou do m, e m t ap respekte l jiskobou. Lè senatè Grandans lan rele m, li envite m avèk direktè radyo Gary Pierre Paul Charles, m te deja konnen se nan anbiskad m ap rantre. Yo panse m pa konnen, men m konnen. E si n ap gade, w ap wè ke Gary Pierre Paul Charles jwe im nasyonal la 2 fwa. L ap fè lè, l ap fè tan pou polisye yo gentan rive, pou tout. Tande wi, mwen menm se pa mwen ki di l non. Guy Philippe di w ke Garry Pierre Paul Charles te okouran de arestasyon l. Ann tande peyi a. Ann reprann li. Paske m gen yon responsablite yon pèp met sou do m e m t ap respekte l jiskobou. Lè senatè Grandans lan rele m, li envite m avèk direktè radyo Garry Pierre Paul Charles, m te deja konnen se nan anbiskad m ap rantre. Yo panse m pa konnen, men m konnen. E si n ap gade, w ap wè ke Garry Pierre Paul Charles jwe im nasyonal la 2 fwa. L ap fè lè, l ap fè tan pou polisye yo gentan rive, pou tout sa, pou konplotè yo gentan rive pou fè sa yo gen pou fè. M rete kalm, m pale. W ap wè ke 30 minit aprè emisyon an, m di Garry fò m ale. Li di m non, poko ale, poko ale. Mwen konnen sa l ap fè a. M gade l, m konnen l konnen m konnen. Paske jan m gade l la e jan m pale avè l la, mwen ba l tout mesaj ke m te vle bay. E w ap wè lè m sòti, pou m evite ke okenn moun pa blese, se mwen pèsonèlman, se pa polisye ki vin arete m, se mwen pèsonèlman ki mache sou kòmandan polis la e m di l, kòmandan sa k pase, kòman bagay yo ye? E m ap di w tou, menm polisye yo te voye fè sa l fè a pa t sou fè l. Polisye sa m kab di, petèt li sove lavi m. Paske li pran m, li rale m, li mete m dèyè yon machin e se menm moman m tande bal ap tire. Tout kote. Yo arete m. Yo avili non m. Yo di senatè Guy Philippe se pou dwòg yo arete l. Anbasadè ameriken an, Peter Mullin, ekri yon lèt bay minis jistis ayisyèn nan ki di ke jistis amerikèn ap chèche Guy Philippe depi 2005 pou trafik dwòg. Lè m rive Etazini, mwen di oke, nou pral nan jijman. Paske m konnen m pa nan trafik dwòg. Mwen di nou pral nan jijman. Lè nèg yo wè ke nou pral nan jijman vre, lè nèg yo wè yo pa gen anyen, paske Etazini lè w pral nan jijman, fòk nèg yo di w kisa yo repwoche w, ki prèv yo gen kont ou. Nèg yo parèt avèk yon fèy, yo di ke wi, le 13 ak le 17 janvye 2000, gen 2 bato ki kite Okap Ayisyen ak 80 kilo kokayin, epi kapitèn yo di se kòmandan Guy Philippe yo te peye nan biwo l Okap ki pou te pèmèt yo kite pò Okap la 10 ak 12 janvye 2000. Nou pral nan jijman, se sa yo vini, se prèv sa yo gen kont mwen, se sou sa yo baze pou yo di Guy Philippe te nan trafik dwòg. Lè m rele avoka m, nou pale, m di oke. M rale paspò m, ansyen paspò m, mwen di l, kòm nèg la di li te peye m le 10 janvye, anvan l deplase ak le 12 janvye, depi 3 janvye 2000 mwen Etazini, paske pitit fi m t ap fèt le 15 janvye, epi a oken moman m pa t janm kòmandan polis Okap. Okap pa t janm sou kontwòl mwen, se pa mwen ki te kòmandan Okap, m te yon direktè depatmantal chaje depatman Nò pou polis administrativ. Donk m pa t kòmandan Okap, Okap te kòmandan. 1. Dezyèmman, kòman w ap kab fè Etazini an menm tan pou m Ayiti? E twazyèmman, yo transfere m al kòm kòmandan Okap.